Good afternoon. My name is Robin Alexis, manager of Fatra Ka Art, transforming trash into art. We are based in Cité Soleil, working with more than 30 kids. Wom Kode, condition and transform trash and around Cité Soleil into photo frame, mirror frame, and so on for sale. The idea is to reduce gang violence, delinquency, and was by creating job for kids in Cité Soleil. We are open to receive all sort of donation and kind of financial. So we reach out to more kids and increase our production capacity. We count on your full support to help keep those kids out of gang and delinquency while managing waste and creating. We are in the Cité Soleil. Thank you. Great job, Robin. Next, Mondy Pierre Auguste. You got it. My name is Mondy Pierre Auguste, CEO of Mondy Art Expo. The focus is on double earning while creating new opportunities. The problem to be solved is facilitation of selling original art of art and Haitian craft all over the world. We have professionals in the 10 departments of the country who already give a yes to this project. Due my experience in the field, I quickly had close relation with the great artists and craftsmen. The problem identified is inability to produce more and inability to export their products internationally. My proposed solution is to increase the capacity of production and get more materials and any equipment to produce more. So I ask the assistance and help for potential investor to save beautiful idea of authentic artistic creation of artists. Finally, to solve the problem, we made a 6,000 budget and the support of businessmen and women to target important markets. Thank you. Great job. Next, Teneus. Bonsoir. Bonsoir. Mwen se Terneus Vidal Katinsky, fondatè Terneus Entreprise. Kisa Terneus Entreprise ye? Terneus Entreprise se yon antrepriz ki an Ayiti ki fabrike sakado pou timoun al lekòl. Terneus Entreprise se yon antrepriz ayisyen ki ap fabrike sakado sa yo e ki gen pou mak TS. An Ayiti, le pli souvan pou w jwenn yon sakado, se kòmann pou fè aletranje oswa ou achte li nan pèpè. Se poutèt sa, nou mete nan yon sèl panye tout sa w ap bezwen kòm konfò, kalite, sekirite. Nou fè l an Ayiti pou Ayisyen e l ap koute w mwen chè. Se nan sans sa, nou bezwen w, ou menm ki envestisè, pou nou jwenn 25 000 dola pou nou rekòmanse pwodui pou nou, pou ane eskolè ki ap vini an. 25 000 dola sa a, se pou achte machin, materyèl ak lwaye, oswa ekivalans kredi pou lwaye pou achte machin ak materyèl. Mèsi. Sa w ap ban m? Sa w ap ban m pou 25 000 dola m nan? Sa w ap ban m pou li? Bonswa tout moun. You got it. Mwen se Ketia Denesca, yon antreprenè sosyal. Mwen se kowòdonatris CEEH. Kisa CEEH ye? CEEH se Cercle des Étudiants Entrepreneurs d'Haïti. Nou espesyalize nou nan bay fòmasyon, fè rezotaj, bay fòmasyon sou antreprenarya, marketing, leadership, devlopman pèsonèl avèk jèn ki nan tout peyi a. Atravè travay mwen antanke antreprenè sosyal, mwen fè prèske tout peyi a, tout peyi, tout vil nan peyi a. Mwen travay avèk jèn antreprenè, mwen ede yo monte biznis yo, pou yo kreye anplwa, pou yo kapab fè evolye kote y ap viv lan. Pa egzanp, si se Senmak, mwen travay avèk de jèn antreprenè ki Senmak pou yo ka kreye anplwa, epi pou yo kapab fè kominote yo, fè vil yo mache byen. Donk, mwen ta renmen nou ede òganizasyon sa a ki se CEH atravè yon don, paske nou menm se sosyal n ap fè. Mèsi. Welso Jacques. Good afternoon, ladies and gentlemen. I am Welso Jacques, sociologist and co-founder of GAD. More than 9 million pounds of plastic generated per month in Haiti. And sensitivity to the problems of waste, crucial need for school kids in public schools, specifically in rural areas, unemployment rate over 35%. GAV is the solution. GAV takes plastic bottles, turns it into fibers used the lace, print and school materials such as rulers and scale. The project has two phases. One is the training and awareness of people about environmental problems, and the other is the transformation of waste into plastic for the benefit of education. Now, we want to move on the second phase of the project that transforms those plastic bottles into teaching geometric materials, walls, scale to sell them. To do this, we need your financial help and your investment. Haiti needs you, and God is counting on you because you believe that the human environment must be healthy and clean. Thank you very much. Alani Jean-Pierre, mieux connu comme Monsieur Mirebalais. Ala nèg chèlbè. Hello, my name is Alani Jean-Pierre. I'm an evangelist. I am the director for Innovative Learning Concepts. We are the first learning center and entrepreneurship hub on the Central Plateau. And our mission is train young Haitian to help them to find job and entrepreneurship opportunity. We are trying to help people to use that what they learn to earn some more money, to help themselves, their family, and to become creative to solve issues in the community. We are basically doing what Bunge is pushing globally, but locally. Our main challenge is the low purchasing power of the folk and the central part, on the central part plateau. To build a sustainable business model, we are available mostly on modest tuition for the students, individual money, and in-kind donation. We want to change that to become sustainable. But this very moment, we need seed money, technical partnership, and marketing support to increase the value of what we are offering at the community. Come collaborate with us. Let's decentralize the conversation and push the narrative on the central platform. ILC is waiting for you. We are waiting for you. Thank you. Sandy Assete Jerome. Ouh! Bonswa tout moun. Non pa m se Sandina Sander Jérôme. Mwen se yon fanm e mwen se yon kodè. Ouh! Ouh! Peyi a gen gwo pwoblèm. Donk pwoblèm ke li menm li genyen an, se pa lòt ke moun k ap mouri pou kesyon tè. Donk ou menm, ou bezwen tè la, donk pwoblèm nan li pa lòt ke se yon notè ki pa genyen, notè yo manke sou pouvwa yo, e anplis de sa, notè yo, y ap egzèse pouvwa yo, e genyen ladan yo ki pa menm sètifye. Donk, mwen menm ansanm avèk yon gwoup, avèk ekip mwen, nou vini avèk yon aplikasyon mobil ki se Notè Peyi m, ki fè relasyon, ki fè yon, ki konekte notè avèk kliyan nan 10 depatman an, kote ke notè la li menm li vin pran kominikasyon ansanm avèk kliyan sa a pou li menm pou l pran priz de kontak, pou l ka jere l. Nou menm nou asire ke notè sa a li menm se yon bon notè li ye, e ke notè ke ou menm w ap jwenn nan se yon notè ki sètifye, ki legal nan peyi a e ke k p ap ba w fo papye. So, kijan ke nou menm nou fonksyone? Se nou fè, nou pran lajan, nou fonksyone a lajan nou. Lè nou menm nou mete w an koneksyon ansanm avèk yon notè, kominotè. Donk, nou mete w pran priz de kontak. Donk, nan priz de kontak sa a, nou menm nou fonksyone. E pou nou menm, kijan nou fè lajan? Pou lajan pa nou, nou menm, nou mande ke sa ke nou menm nou gen bezwen, se n ap lanse yon aplikasyon, n ap update aplikasyon nou an, donk n ap bezwen codè, n ap bezwen envestisè, n ap bezwen sèvis marketing k ap ede nou pou nou promote aplikasyon nou an, Google, Facebook et autres. Donk ou menm ki ta renmen ban nou yon èd, donk n ap tann ou. Mèsi. Mwen la! James Taylor Lee. Hi everyone, my name is James Taylor Louis, the CEO and founder and co-founder of Cash Mobile. Cash Mobile is a cashless mobile payment based in Haiti. Let's imagine, I am at the street at Port-au-Prince and want to buy Haitian pate. Everyone like pate kole Haitian. So the street vendor just show me the QR code. I scan it with my phone. I enter the amount and automatically the payment is done. At the end of the day, the street vendor can get her money from any Cash Mobile agent. For the first time ever in Haiti, big or small business and even street vendors can receive electronic payment with just a print QR code at their business. And this is revolutionary for the 95% of Haitians that doesn't have access to electronic payment solution. This is why, after more than 12 years working as an IT manager at a big insurance company in Haiti, I decided to leave, put all my energy to Cash Mobile. So your investment is important for us. Let's make this change together in everywhere in Haiti. Thank you. Gregory Henderson Lefouillet. Bou, makalè, bou. Hello everyone, my name is Gregory Henderson Lefouillet. I'm a co-founder of Chocolat Guys. We do chocolate balls. It is a well chocolate in Haiti in which you can find on our store. We take care of the quality of our products. That's the reason why we have a large customer base in Port-au-Prince. As we know, after the Hurricane Matthew, Port-au-Prince was devastated. We project now to produce our own cocoa over there, I mean, this department, and also assist the farmers to find possibility to reinforce or enhance their cocoa farms. We already have pieces of land in the Brands department, but now we're calling for partnership and investment so that we can provide material resources, employ more people, and then to have the things made properly, correctly. Woo! Konbyen lajan pou m bay? J. Odelin Obius. Hi. Non m se Odelin, mwen se General Manager Odepen Group Construction. Odepen Group Construction se yon konpayi ki gen 15 an. Nou travay nan domèn konstriksyon, nou travay pou diferan kliyan. Konpayi sa a, kliyan l gen, pa egzanp, anbasad ameriken, nou gen Bank Santral, nou gen diferan enstitisyon nan Leta nou travay pou yo. Donk, vizyon nou, se pou nou kapab pèmèt nou rive kote nou kapab atenn objektif nou, pou nou kapab rive devlope yon lòt brand ki se OD Distribution. Nan OD Distribution, se yon konpayi ki pral distribiye tout pwodui ki gen rapò avèk sèvis n ap itilize yo. Donk, konsa, n ap ka kenbe yon konpetisyon ki pi safe. Konsa, n ap ka rive sou mache a e n ap ka garanti plas nou an. Mèsi. Neshila Orius. You got it, you got it. Bonswa tout moun, non pa m se Nirja Orius, mwen se ko-fondatris Sokosi. Mwen nan domèn poulaye. Ki pwoblèm ke m konstate atravè Senmak? Plizyè moun mete tèt yo ansanm, donk pou yo kapab kreye, mete poulaye. Men, malerezman, yo pa respekte nòm entènasyonal la. Yo pa resevwa enfòmasyon. Yo pa gen training. Donk, ki solisyon ke Sokosi li menm li pote? Sokosi li se yon agrikilti, li nan domèn agrikilti. Donk, nou ba yo akonpanyman, nou fè training pou yo, nou ede yo redui to poul ki ap mouri yo. E poukisa ke m la jodi a? Mwen la espesyalman pou m kapab mande nou sipò nou. Si ke m jwenn sipò nou, donk m ap kapab ede ke non sèlman nou kapab elaji pou l ale nan Senmak e atravè tout zòn Atibonit lan, e pou n kapab kouvri tout peyi a, e answit pou nou kapab retire je nou nan depandans ke nou menm nou genyen sou poul ki ap soti Sendomeng yo afen ke nou menm pou n ka gen pwòp pwodiksyon pa nou. Mèsi bokou. You got it! Stéphane Prophète. Back in the days, Haiti was ranked between the top exporters of coffee. Unfortunately, we could not keep up with the market because of downing of production. So, Kobo Coffee is created since 2014 with the vision to introduce Haitian coffee to the international market. While working with a network of farmers, we produce a premium grade organic Arabica coffee from the mountains of Haiti. Our production capacity is around 1 to 3 tons of coffee per trimester, while our demand is 61% higher to the demand to the quantity produced by the company. With an investment between $50,000 to $100,000, we will be able to create more than 100 more jobs in the next 3 years and make more than $143,000 as a profit. So to add, my name is Stéphane Prophète, founder and CEO of Kobo Coffee. Thank you so much. And last but not least, Kobo Coffee. Vanessa Pierre-Louis. Bonjou, mwen se Pierre Vanessa, mwen se yon antreprenè. Mwen fè sak a men, bous, rad pou gason ak fi. E jan nou wè m bèl jodi a. Se mwen ki Djòlè. Djòlè. Pwoblèm ki fè rezoud, se ke medam yo toujou ap achte pwodui enpòte, byen chè oubyen pèpè ke yo voye kòm fatra, ki vrèman pa bon, ki gen mikwòb. Se pou rezon sa a, mwen kreye Vanou Creative pou pèmèt medam sa yo achte pwodui lokal, e mwen garanti, depi w achte pwodui sa yo, ou pa ka pa chèlbè. Se mwen menm ki se sous biznis sa a. E si mwen te gen 10 milyon goud, sa t ap pèmèt mwen achte materyèl, lwe lokal, fè marketing, anplwaye moun, e mwen sèten, nan 1 an, biznis lan ap fè bon pwofi, vann swa mazò, e sou mache entènasyonal la. Ann ankouraje pwodiksyon lokal e kontinye pi bèl toujou ak Vanou Creative. I am sure they will never forget their first public spotlight at the Haiti Tech Summit. Thank you for your warmth. If I could just ask Sir Laura, Zami, and the ambassador to come up, we'll do one group photo quickly. Thank you all. Yo fucking I am horribly sorry. If you follow my Twitter, you saw I was stressing this afternoon. So Ryan, this is for you. We've saved the best for last. S'il vous plaît. Hi everyone. How many of you have difficulty finding a drugstore open at night, or can find medical services or medical equipment at hospital in emergency? I think it's a lot. That's why we branch Potel Pou Mwen, which is a mobile application when we can order a drug and we will able to deliver it for you. Potel pou mwen. So you can order whatever you want and wherever you work, and you will have it at home. So now we are looking for about $20,000 in order to build a warehouse and purchase motorized equipment for our delivery services. Our mission is to save lives. Thank you. I am so sorry. Potel pou mwen non. Alexis really helped everyone practice and concise their. pitches, and Celia and Zami have been incredible orchestrating all 30 entrepreneurs. So thanks for your indulgence. Haiti Tech Summit background, thanks.